Si m t ap fè yon ti detaye biyografi mwen, m t ap di mwen se Wilson Thelimo ankò yon fwa, e mwen fèt Ans Deno, Grandans, Ayiti, 3 jiyè 86. Aprè mwen kite Ans Deno an 98, mwen fini etid primè mwen nan lekòl Sen Franswa Dasiz sou zile Île-à-Vache, epi segondè nan lise Philippe Guerrier Okay. Mwen etidye kominikasyon sosyal, jounalis, epi mwen fè dwa tou nan Inivèsite Leta Ayiti. E mwen te kandida pou depite an 2015, nan 50èm lejislati an. Epi aktyèlman mwen se prezidan yon òganizasyon 501c3, e ki gen yon karaktè sosyo-edikatif, literè ak kiltirèl ki Ozetazini avèk Ayiti, epi mwen fè yon metriz nan sèvis piblik. Mwen te aspire kandida pou senatè an 2016, aprè anpil òf ak menas, mwen te oblije antre Etazini pou pran yon souf anba presyon politik epi ranfòse kapasite entèlektyèl mwen. Mwen kontinye fè travay volontarya nan Boston epi anime emisyon nan radyo ak televizyon, travay kòtakòt ak kèk òganizasyon sosyokiltirèl nan kominote Massachusetts lan. Mwen sètifye kòm ajan medikal, m se yon paralegal, m fè videyografi epi m se yon ofisye sèvis imen, mwen se yon ajan imobilye, mwen fè taks, yo rele nou fiskalis, epi mwen se yon notè piblik nan Massachusetts. Lè mwen te Ayiti, mwen te direktè epi fondatè yon enstitisyon pwofesyonèl adapte an kominikasyon. Mwen se manm fondatè Rezo Nasyonal Jèn Volontè ann Ayiti. Mwen te travay kòm ankadrè epi ajan tèren nan òganizasyon Volontarya pou Devlopman Ayiti, ki se VDH. E m te volontè tou nan Enstiti Byennèt Sosyal ak Rechèch nan Ministè Afè Sosyal ak Travay sou lobedyans UNICEF. Epi mwen te fè sèvis anbilansye nan Kwa Wouj Ayisyen. M te delege depatmantal nan Federasyon Ayisyen Asosyasyon ak Enstitisyon Moun k ap Travay avèk Moun k Andikape. Epi mwen te responsab kominikasyon nan L'Amicale des Juristes avèk René Julien e nan Sid. Mwen te konn anime emisyon tou nan radyo Men Kontre Okay avèk Tele Rik Chèn 9. E mwen te dirije atelye literè avèk teyatral nan Alyans Fransèz Okay. Epi mwen te responsab òganizasyon nan pati Fusion des Sociaux-Démocrates en Haïti. Mwen te depite sou PDCH, Pati Demokrat Kretyen Ayisyen. Epi mwen te prezidan tou KORE, ki se Komite pou Rekonstwi Ayiti nan Sid. Mwen te konn travay ak Ministè Jenès, Spò avèk Aksyon Sivik nan kad fòmasyon kiltirèl avèk espòtif. E mwen se manm fondatè Sant Ayisyen pou Aksyon Imanitè an Frans. Epi mwen pran fòmasyon nan Legliz Jezi Kris pou Sen Dènye Jou yo. Aktyèlman, mwen se prezidan yon jèn pati politik ki se ITI Ayiti, ki gen vizyon pou wè Ayiti otonòm, epi slogan nou se kòt a kòt. Depi w parèt yon kote, ou tande moun di kòt a kòt, sa se nou menm, Telimo. Aktyèlman, mwen se konseye karyè nan yon òganizasyon Leta Massachusetts, kote mwen ap oryante moun, ayisyen kou etranje, pou ale lekòl epi jwenn travay. An rezime, sa se mwen. Kite mwen poze w yon kesyon tou kout. Nan powèm ou an, ou di ann tounen lakay, epi m wè nan tout mouvman ke w ap antreprann, ladan yo ou ensere non Ayiti. Jodi a, avèk ki santiman w ap viv yon tèl kriz an de, twa mo, oubyen an youn ou de minit? Kòman w ap viv kriz sa a? Monchè, nou ap viv aktyèlman, kòm mwen menm mwen kite Ayiti, m nan dyaspora, tankou yon bann esklav alamòd. Nou se yon bann esklav alamòd, e moun ki Ayiti yo p ap konprann sa n ap di yo, men moun ki soti Ayiti, k antre nan paradi Etazini an, konn sa n ap di a byen. Se yon seri de moun ki kite Ayiti antanke de pwofesyonèl kalifye de wo nivo kòm avoka, jiris tankou m, doktè, eksetera, agwonòm pandan 5 an detid. Lè yo antre Etazini kounye a, sa nou vin fè ki se bagay ki franchman preliminè e nou pa t ap janm swete fè lakay nou. Kidonk, nou dezimanize, nou dezayisyanize, e se youn nan rezon ki fè nou menm nou fè etid de tèren, e nou fè dè etid oubyen nou te ka di dè zide de pwojè atravè òganizasyon sa ke mwen di w ki se yon 501c3 Ozetazini, e yon ki pral debouche a yon pati politik ki se ITI Ayiti, ki pa lòt ke ayisyanize Ayisyen an, retabli idantite kiltirèl nou, retabli la confiance dans l'Haïtien, rétablir la confiance dans la jeunesse, rétablir la confiance dans l'économie du pays, rétablir la confiance dans les élus politiques d'Haïti à travers l'éducation. E se yon travay d'éducation, se yon pwomosyon edikatif ki dwe fèt aktyèlman pou nou retabli konfyans nan esklavaj modèn nan. Mèsi pou konpreyansyon nou sou apwòch mwen an. Ou menm antanke jounalis, antanke juriste de formation, powèt dramaturge, ansyen kandida pou sikonskripsyon Kay Île-à-Vache, lè w ap viv yon seri de evenman ki akouche avèk yon sitiyasyon parèy, e sa di tèt ou kisa? Bon, kòlèg Denor e Daniel, mèsi pou opòtinite ke nou ban mwen pou mwen kapab vin fè yon ti sibjektive sou sa k ap travèse ann Ayiti. E onètman, sensèman, kredibleman, m ap di nou ke mwen pa fè jounal Ayiti ankò, ot ke sa rezo sosyo ban mwen, akoz de dekourajman ke mwen jwenn chak jou nan tande jounal ann Ayiti, chak maten depi 6 è pou 9 è, apre sa m tande ankò, m wè nèg yo se like y ap chèche, se view y ap chèche, pa gen yon politik de transfòmasyon ann Ayiti atravè lè medya, ot ke vann mikwo, ot ke fè lòbi, ot ke achte, m ka di achte nouvèl. Bon, pou sa ki konsène 7 sou 9 manm CEP yo, mwen menm, epòk lè m te an dezyèm ane dwa, m te renmen Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm anpil. M ka bay yon ti cho avè l. M di w, les autorités du peuple français constituées en Assemblée nationale le 26 août 1789, considérant que l'ignorance, l'oubli ou le mépris des droits de l'homme ont été considérés comme étant les seules causes des malheurs publics et de la corruption des gouvernements, ont résolu d'exposer dans une déclaration solennelle les droits naturels et inaliénables de l'homme. L'article premier, les hommes naissent et demeurent libres et égaux en dignité et en droits. Les distinctions sociales ne peuvent être fondées que sur l'utilité commune. Ces droits sont la propriété, la liberté, la sûreté, la résistance à l'oppression. Le principe de toute souveraineté ne réside qu'essentiellement de la nation. La loi, c'est l'expression de la volonté générale. La loi, c'est l'expression de la volonté générale. La loi, c'est l'expression de la volonté générale. Nou se yon peyi, nou gen yon sifraj inivèsèl, nou gen sa k rele la volonté générale, la voix de la majorité. Sa fè m ensiste sou tèm nan. Nou, m konprann, nou ta renmen gen 9 sou 9. Men mesye, nou nan yon kawo, nou inegzistan. Nou pa nan yon eta ke nou ta menm pale de dwa, eta de dwa. Ke mwen di w m te konn swa yon advocate oubyen yon pled, m kòmanse bliye tèm fransè m yo wi, n a padone m, yon pledwaye pou eta de dwa an Ayiti. So, lè nou wè nou soti nan eta kote ke nou pa gen palman, nou rete avèk 30, avèk, kòman, 10 senatè, nou kraze sena, nou rete avèk prezidan, nou kraze laprezidans, nou vin pa gen anyen ankò. Petèt dan la konstitisyon anteryè, nou ta dwe petèt pase pa lakou de kasasyon. Nou pa menm fè dwa konpare a pou nou di ok, te gen yon seri de fè ki konn pase atravè li menm. An nou mete li an vigè. Nou antre kounye a nan yon konsèy elektoral, nou pa gen okenn pwovizyon legal pou nou jistifye l. Mesye, si nou se Ayisyen, m te di w sa kòlèg Denord, m pa vini fè politik kòm de la politik, an politik. M ap sibjektive selon konsyans mwen antanke yon jèn jiris e kredib ki pa gen enterè pa wo ou pa ba. So, mwen, pou mwen rezime avèk sa ke nou ta mande mwen kòm pwendvi pa mwen sou 7 sou 9 lan, m ta prefere, padon pou tèm lan, nou koupe kout met nan makout. Paske nou pa kapab ankò. E nou pa vle tou ap dodo miyò nan tout moun pa janm ka satisfè sa. Si se sa nèg yo ka fè pou yo jistifye yon eta de dwa ki baze sou lè fè jiridik, sou la konstitisyon an Ayiti, franchman, m toujou mete lamen haut oubyen m toujou leve men mwen pou m di ann avanse paske nou bezwen yon leta egzistan an Ayiti ki pase pa lè prensip demokratik. Padon si m di w sa ankò, m p ap di menm si l ta fèt d'une manière kalbendaj, men m vle li jistifye. M t ap di ann avan. Si se sa k ka fè nou gen yon prezidan eli, nou gen de senatè eli, nou gen de depite eli, nou gen de majistra eli, de delege de vil, de kazèk e de zazèk, an nou fè li selon tan nou gen devan nou an, san ke n pa kòmsi ap kalbende lè choz. Sa se pwendvi pa m antanke yon jiris, yon analis. E si n ap pratike lalwa kòm la stipile dan le dwa penal, d'application stricte, quand il s'agit de corruption ou d'inégalité. Et cependant, il y a ce qu'on appelle le fait. C'est le fait qui fait loi. An Ayiti, nou gen masisi, nou gen madivin. Padon pou tèm lan. nou pa gen lwa sou yo dirèkteman. Si gen fè, fòk gen lwa. Nou rive nan yon faz kote ke fè ann Ayiti a mande pou l fè lwa. Konstitisyon an pran kou sou tout fòm. Li pran kou chak lè pa gen solisyon. Men kou lè pou gen solisyon, konstitisyon an pa ladan l. Se li nou vle aplike. Se li nou vle aplike. Kounye a nou pral aplike konstitisyon pou nou respekte li alalèt, pandan ke aktyèlman la nou pa gen sa rele konstitisyon menm, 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 menm. Nou pa nan konstitisyon. Sètadi, Mèt Thelimo, ou di ke nèg yo, se lè sa bon pou yo, yo rale konstitisyon. Se sa? Se sa m ap di w la la menm. Gon yon adaj ki di konsa, mieux vaut un mauvais arrangement qu'un bon jugement. Si w pa al tann bon jijman la menm, ou ka pa egziste ankò menm, menm, menm. E sa fè m pale de justification d'un État que je dirais électif, pou m pa di òganize. Swa l se yon kalbendaj, but nou konnen omwen nou gen de nou gon prezidan pou nou ka omwen egziste antank Ayisyen, paske nou pa egziste menm kòlèg. M ap panse Ayiti mwen menm. M ap panse l'existence des institutions de droit. Sorry si mwen yon ti jan parèt dwat e goch, byen ke m se yon santris, antanke yon prezidan yon pati politik, e sa m ap di a, m ap di li pou tèt mwen. M p ap pale nan non pati politik, m p ap pale nan non okenn enstitisyon ke mwen fè pati de yo menm. Men avèk doulè ke m ap resevwa la, m ap frape chak jou la yo. Nou twomatize Ozetazini. Nou esklavajize Ozetazini. M ta prefere, mesye, nou gen dè enstitisyon legal ki egziste, epi ann koupe kout met nan makout. Sa se pwendvi pa m. Li kapab petèt asasine karaktè m, men m t ap sigjere nou jistifye lè choz. Ok. Mèt Thélismo, mwen dakò avèk ou an pati. M ap di w ki kote m dakò avèk ou. Efektivman, nou rive nan yon peryòd oubyen nan yon moman nou pa ka nan pèd de tan paske nou genyen de aktè ki yo menm ta dwe pran devan, lefèt ke y ap jwe de wòl klanik, yo nan yon sitiyasyon densatisfaksyon lefèt ke se pa moun yo swete a ki petèt dezinye la ankò kreye yon konfli antre yo. La a, si yo pa vle avanse e ke nou nan yon sitiyasyon pou n avanse, nou dwe avanse san yo, sa ka petèt sèvi kòm boustè pou yo menm pou yo avanse. La a mwen dakò avè w. M ap viv Massachusetts. Ou ka tande pale de Massachusetts, Boston, youn nan eta mè dèzetazini, ki mete Etazini egziste. So, se bèl bagay lè nèg ap vòlè. Yo, m antre isi, apre m fin fè dwa an Ayiti, m rantre nan Boston University. Mwen aprann yon nosyon ki rele yon paralegal, kòmsi yon parajiris. M pa t ka tou vin yon avoka, but m al antre nan sistèm nan pou m al aprann sistèm nan, paske nou gen dwa sivil an Ayiti, yo menm yo gen yon common law an Ayiti, dwa komen. So, se bèl bagay nan etid ou, ou ap wè lè nèg ap vòlè. Lè nèg ap vòlè se bèl bagay. E mwen menm, m konnen yon jou kanmenm, m ap optimo dèzafè an Ayiti. M ap optimo dèzafè an Ayiti. E gen yon atik nou pral rale la, èske se pa atik 44 a 48 nan kòd penal ayisyen an? Nou ka tande pale de li, ki di les complices d'un crime ou d'un délit seraient oubyen sera puni de la même peine que l'auteur de l'acte. E l avanse pou l di w il y a ni crime ni délit si le prévenu était en état de démence au moment de l'action oubyen yon bagay konsa. So, frè m, ou wè moun k ap vòlè la yo, m pa ta dwe di sa m ap di w la la sou les ondes de la radio. Si m te ka, m p ap di peye yo non, m pa konn sa m te ka di kòm tèm sakre pou m ta fè yo konnen kontinye vòlè. Nou gen yon adaj nou itilize anpil nan etid de dwa ki di w la loi est une épée à double, di rès la non mesye, tranchant, à double tranchant. Ou wè nèg k ap itilize dwa an favè yo la nèg yo, pa gen okenn fason non y ap soti byen nan vi yo. Pa gen okenn fason yon nèg k ap fè sa ki mal nan yon sistèm deta pral soti byen. Si je ne padon. Depi yon nèg w ap vòlè, w ap fè krim, w ap jistifye, w ap fè sa k pa bon, ou pa gen okenn fason ou pral fini byen avèk tout lè jenerasyon. Ou modi. Sosyete, depuis de l'Antiquité grecque sur l'Aristote, il l'a si bien détaillé, l'homme est un animal social, l'homme est appelé à vivre en société, société. Pour qu'il y ait de la société, il faut qu'il y ait des règles du jeu social. Le citoyen vit dans la cité à travers les règles du jeu social, ce qu'on appelle les normes. Otomatikman ke w vyole nòm yo, mesye, l ap swiv ou de pitit an pitit, l ap vòlè vòlè. Se pèn l ap met sou tèt li, sou tout rès avni l. Tè w p ap pou ou, lajan w p ap pou ou, menm madanm ou ak pitit ou p ap pou ou, ou pa gen anyen. pou kite kòm eritaj. Sa depi lontan kòm pitit sòyèt, timoun Ansdèno, Lesaj, Madan Tètilyen, Tètilyen, Jozèf Marina, n konn moun sa yo, se antoure eritaj mwen, pou m kite non m sou plas piblik. Se sa yon eritaj. Lè tout moun ap rele viv Jezi, viv Jezi, Jezi pa t kite lajan, pa t kite milyon. Moun se Jezi lan tèt li, selon le christianisme, pa si m pran tèm relijye an, m legliz tou. So, mesye, kite yon nèg k ap vòlè, vòlè. Ann jistifye Leta. Ann jistifye Leta. Bay peyi a yon chans pou n jistifye Leta. Mwen menm yon lè m ap bay Leta rezilta. Ou menm k ap pale nan mikwo a la, ou pa p yon jounalis pou toutan, si w wè gen vid nan sistèm jidisyè la. Si w wè gen vid nan kèlkeswa sektè ann Ayiti. An nou fè le jurisme, le droit est droit. Kite vòlè vòlè. Leta. Kite Leta fè Leta. Se pwennvi m lan sa. Wi, mwen ta di talè a ou di kite moun k ap vòlè vòlè, men anpil moun k ap tande nou la ta kapab di, sa mesye sa ap di la, pou sa, pou nan ki, pou nan sitiyasyon vòlè lage nou la, se vòlè ki fè nou kite kay nou Pòtoprens, se vòlè ki mete nou nan tout sitiyasyon, se vòlè ki fè e pitit tè a oblije ap kouri pasi pala. Eksplike nou non, ki kòman tèm sa a, kòman vòlè, kite vòlè vòlè. Ou wè si yon moun di w sa, se sekrè a li pa t vle kite m pataje. M te di w li, se yon sekrè m pataje, m pa t dwe di l sur les ondes. Moun nan gen dwa fè pati plan an pou Ayiti rete jan l ye a. Padon si mwen ale dirèkteman konsa. Because konsèp m devlope a, fò w wè, yon nèg k ap vòlè, li fè l kont avni l de jenerasyon an jenerasyon, e l p ap janm viv an pè. Ki objektif sans lavi yon moun sou tè? Se kite tèt ou kòm yon eritaj. Yon nèg k ap vòlè pa janm an pè. E vle ou pa, yon lè kanmenm, lajistis ap kondane w. Kondane avèk listwa kanmenm. Gade kòman avni Aristide pase, mesye. Pa wont di l. Gad kòman lavni Preval pase. Pa wont di l. Gad kòman lavi Jovenel pase. Pa wont di l. Gad kòman lavni Martelly pase. Pa wont di l. Gad kòman lavi Privnè pase. Privè pase kòm yon kidnapè, yon kadejakè politik. Pa wont di l! Istwa ap kite pou nèg sa yo. Lè w se yon sèvitè piblik, ou desèvi le sèvitè piblik, se yon moun ki travay pou l fè sa k bon vin pi bon. Sa yon sèvitè piblik ye. Yon nèg ki se yon eli, ou se yon rachte. Yon peyi ki gen 12 milyon e plis abitan, lè yo chwazi yon grenn nèg pou vin prezidan, pou vin senatè, pou vin depite, pou vin majistra, pou vin delege de vil, kazèk, azèk, ou se yon rachte. Ou pa ka pran pouvwa sa pou pase l nan tenten mesye. Ou se yon dye. Pran pouvwa sa pou kite l enterè banal, enterè ke je dirè. Enterè mesken. Mesken, primè, pou pasaje. Kite yo kòmsi kraze yon glwa konsa, yon moun mete, yon popilasyon mete sou do w. Ou se yon sèvitè piblik. Ou se yon rachte, ou se yon chwazi, ou se yon dye. Èske la nou pa ta kapab fè apèl a la konsyans sitwayèn? E mwen sot pale w ke Ayiti ki fè pati yon plan de destriksyon vu a eksperyans pwofesyonèl e entèlektyèl mwen. Atravè etid ke m sot fè nan 2 zan k pase la yo, sot fè yon mastè nan sèvis piblik, kote ke mwen aprann, mwen wè e mwen konprann sa sa vle di yon pwojè sustainability ladan, ki kapab soutni tèt li. Ayiti fè pati yon pwojè de destriksyon entèlektyèl ayisyen, nou pa fokis sou demen pou nou kite yon eritaj, n ap viv pou le pain quotidien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, donnez-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Se pou pen kotidyen n ap viv. Nou pa fè pati de yon pwojè d'avenir, nou fè pati yon pwojè destriktif. Kidonk, san ke m pa vasiye, nan pati politik ke mwen di w m se prezidan l lan, yon jèn pati politik ki gen mwen menm ladan l, avèk yon bann lòt jèn ki pa gen eksperyans politik, men ki ap soufri jan w ap soufri la menm jan avè m tou. Pa panse paske m Ozetazini, m ap viv yon vi eze. Non. M di w sa, se yon vi kotidyèn n ap viv chak jou. E sa w ap antre ou pa menm ka fin peye bil ou. Nou fè yon lwa anndan yon atik ki di, pwomosyon, si nou anonse yon reyinyon pa vini pou yo kapab avòte l, li otomatikman repòte a la uitèn. Nan 8 jou, menm reyinyon sa, tou otomatikman repòte. E kèlkeswa te genyen, depi gen 3 moun prezan, reyinyon an dofis. Rezolisyon pran pou tout moun. Se sa nou ye la a. Nou lan 7 sou 9 manm lan. Nou nan nèg k ap bòykote, nou nan nèg ki vle bagay la rete jan l ye a pou pansyon yo ka pwolonje, pou yo ka fè plis kòb, epi nou menm ki nan pati voye moute oubyen aplodise a, pou nou pa janm konprann demagoji ki se avòte lè choz lan. Manman m ak papa m kwaze Pòtoprens, manman m se moun Okay, Lavach, papa m se moun Ansdèno, yo kwaze Pòtoprens. Jan n konn lavi isit Ayiti ye, oswa de moun ki kwaze aletranje. Se konsa yo fèt. Kidonk, m nan soufrans. M fè tout vi m nan gade fini mal. Sa avni. M kapab di jodi a m rachte, m ap pale sou radyo Pipirit gras a ou menm, Denori Daniel. M pa ka kòmsi vin pran pouvwa sa a pou m konvèti l sou do mwen antanke Telimo. M dwe pale pou sa k pa gen chans pou pale jodi yo. Kidonk, antanke pozisyonè, nan nivo sa, m sipoze ke desizyon k ap bon pou moun ki sanble avèk mwen yo, se desizyon daksyon an. Li pa desizyon moun k ap chak jou yo, moun k ap touye tan yo. Jan kòlèg la sot di, sa pa nan enterè m, m p ap apiye l, se tan y ap fè pase mesye. E nou pran nan pwovokasyon an deja, e m pa ankouraje nou antanke jounalis tou, nou inyore reyalite a pou m pa rele nou inyoran, pou nou pa antre nan jwèt de destabilizasyon oubyen pou nou pa fokis sou avni rès ki bò kote nou yo, moun nou bliye k pa gen chans pale avèk yon piblik sou radyo jounen jodi a. E monchè, menm si l ta 5 manb, e a mon avi, nou gen majorite. Malerezman, li te ka trè sansib, because li ta dwe 9. Men si nou gen 7 sur 9, m panse majorite 9 se 5. Sa vle di menm si nou ta gen 5 manb, ta gen 2 ki kont yon desizyon, 5 ka vote l. Malgre gen 2 ki absan pa inyorans. Sonje m di w, ann Ayiti, sou yon plan de destriksyon. E divèsyon ou wè k ap kreye yo, frè m, pre nèg yo fè, yo divize antre yo menm pou yo ka renye pou plis tan, pandan plis tan. Se yon kesyon de pansyon deta k ap pale, frè m. Nèg la k nan pouvwa jodi a, l p ap bat pou l ba li demen. E nèg ki pa edike a, konn sa l ap fè a byen ann Ayiti, yo pa bay pouvwa. Lè w resi gen pouvwa, se akapare l. Se sa yo aprann nou. Men, lè mwen m antre isi Ozetazini, m gen chans pou m wè de moun ki eli ofisyèlman. Moun sa yo, frè m, yo pa batay pou yo gen pansyon deta avèk lafòs oubyen pa demagoji, tande frè m. Se pwofesyonèlman, bon, nou devlope tou, nou avanse. Men sa vin pèmèt ke li jwe sou kilti yo, se yon pwoblèm, se yon rasyonman de kilti li ye. Se sa m pral di w la. Majorite nèg an Ayiti ki majistra, nèg la pa gen yon imèl, e nouvèl teknoloji avanse. Nèg sa pap janm dakò pou Telimo, ki konn fè sit entènèt, ki konn sa sa vle di bil yon X oubyen Y, vin pran pouvwa nan men l, li pap janm anyen ankò. Fò l fè tout sa k posib pou l kenbe pouvwa jan l ye a, paske l pa edike. Pou l konn si majorite moun ka manje, l ap pi alèz. Pou l konn si majorite moun ka travay, l ap pi alèz. Pou l konn si majorite moun an sekirite, l ap pi alèz. Pou l konn si majorite moun ka dòmi byen, l ap pi alèz. Pou l konn si tout moun ka jwenn lasante, l ap pi alèz. Pou l konn si tout moun an sekirite, li pa konn sa. Paske se tèt li l wè. Edikasyon l pa pèmèt lòt moun emèje. Paske si lòt moun emèje, y ap retire manje lan plat li. Se sa nou menm, nou bezwen kòmsi enkilke pou popilasyon an. Se ledikasyon de mas. E franchman, si m ap yon ti jan toujou touche ti bagay akote mesye, men nan konplo nou pran la, se sèl nou k ka retire tèt nou ladan l, d'où l'encadrement de soi, par soi et pour soi. E gen yon liv ke mwen te gen chans li ki rele The Pedagogy of the Oppressed, La Pédagogie des Oppressés, e ki ekri pa Paulo Freire. E li di konsa, pou yon pèp ki oprese soti nan opresyon, desizyon an dwe pran pa li menm. E pou desizyon an pran pa li menm, li dwe santi opresyon an nan dènye nivo resantiman l. Pa gen lòt fason pou l soti ke lè l pran konsyans. E pi gwo zam pou fè yon pèp ki oprese soti nan opresyon se edikasyon. D'où la promotion de l'éducation en Haïti. E m fè yon pwomosyon atravè ITI Haïti, e menm memwa mwen m te soutni li, m fè yon mwayèn 100 sou 100 ki te chita sou mwayen oubyen teknik pou fè plis Ayisyen fini lekòl atravè etid m te fè. E nou gen 97 pousan Ayisyen, 97 sou chak 100 Ayisyen ki pa franchi baryè inivèsite. E nou pa gen 10 sou chak 100 Ayisyen ki fini lekòl. Kidonk, ak kisa nou pral atann? E menm sou 10 ki fini lekòl sou chak 100, pa gen 3 ki antre nan inivèsite, ki fè inivèsite. So, nou pral konprann sou 100 Ayisyen, pa gen 3 ki fè sa k rele yon bachelye oubyen yon metriz. So, e ak kisa w pral pase avèk soti Ayiti nan sa l ye la a? Padon wi m pa twouble 100 jou a. Garry Conille, lè l fenk antre kòm minis, e li fè m sonje metriz mwen m fè nan sèvis piblik, kòm nou te ka rele administrasyon piblik, kote ke li gen yon bèl diskou, kanmenm lè w fenk antre nan yon pozisyon, fò w bay plan de depa oubyen plan darive w e plan daboutisman w. E vrèman vre, m wè l fè premye etap lan. Men apre sa, m wè l rete sou menm premye etap lan. Ou pa ka vin antre nan premye semèn nan pou bay plan, comment dirais-je, pou fè rezime pwojè ou. Kounye a, nan mitan pwojè a, pou ap fè rezime l ankò. Sou 100 jou, ou pa ka fè rezime pwojè ankò. Se kounye a, se asire kontinite pwojè a pou moun wè kote ou kòmanse, kote ou ye, epi kote ou pral fini, e sa k pral rive apre ou fin fini. Yo rele sa kontinite yon pwojè. So, jiska prezan, se toujou inyoran k ap pran kou. Jan n sot pale talè a nan kesyon divize pou renye a, m sipoze ke se politik divize pou renye a nèg yo ap itilize pou toujou kenbe pèp la nan inyorans. Sèlman sa m konnen, atravè sa m sot di w talè a, avèk la pédagogie des oppressés, le mal p ap janm ka triyonfe pou toutan. Okontrè, m t ap swete Garry Conille fè sa l ap fè a pi mal ankò pou pèp la ka revòlte pi vit. Politik nèg yo fè a pi bon, se pou yo ka kenbe toujou, se pou yo ka toujou kenbe pèp la nan inyorans, nan esperans. Li t ap mye si pa gen solisyon ditou yo pran, si yo kraze peyi a nèt, kounye a pou pèp la pran desten l an men, paske li soufri twòp. Pa konn si m pèdi nou non mesye. Men ou konnen, ou panse gen kraze pase sa, pase sa nou wè jodi la? Hahahaha. Antouka frè m, gen yon politik de sustainability ankò, ki se yon politik d'espoir, d'espérance. E sou sa w rele m la menm. Li pako fin kraze. Pèp la poko pran konsyans vre. Ou wè, lòt jou m rete nan yon emisyon an dirèk sou Zoom, padon pou apwòch sa m pral fè, m mande ekskiz. M te di konsa, èske se pa ti mesye ak zam yo ki ewo Ayiti a, ki espwa Ayiti? Èske se pa yo k Desalin nan? Lè m ap gade reyalite kote Ayiti prale. Yon Leta ki si iresponsab, ki ap plen pòch pou vann byen peyi a nan peyi etranje, ou gen yon bann ti vagabon pye atè ki ap ilegal nan men kèk asosyasyon ilisit, kounye a pou yo kòmsi moutre se yo k ap defann tèritwa oubyen k ap defann tèt yo, k ap defann lapatri. M ap mande kiyès k Ayiti nan toulède? Kiyès ki pi Ayiti nan toulède? Èske se gang a zam yo? Oswa èske se gang a vès yo? Sa se te pwendvi pa m nan emisyon. Men kisa nou dwe fè an tèm de pèspektiv a lon, a kou e a mwayen tèm pou n ta soti nan sa nou ye la a? Ou poze m yon kesyon dò, e se yon gwo kesyon. Kesyon pou ede Ayiti soti nan somèy ke li ye la, e pou m rektifye sa w sot di talè a, mwen pa t ap janm di w Ayiti pa gen pòt de sòti. Non, mwen se pòt de sòti Ayiti, ou se pòt de sòti Ayiti, e pitit sòyèt yo se pòt de sòti Ayiti. Sa m konnen. E m te fè apwòch la menm oparavan, kote m t ap di w mwen se timoun Ansdeno, pitit sòyèt, e m pa kwè gen okenn moun k ap ede n soti kote n soti an si se pa pa nou menm. Se yon fason pou m te di w, nou se espwa. So, sèlman kontradiksyon ki genyen ant espwa e la reyalite, se ke reyalite a tèlman fò nan moman sa, nou pako nou pako gen konsyans, jan m sot di talè a, nan referans m te fè a the pedagogy of the oppressed, la pédagogie des oppressés, se konsyans imèn nan, nou pako pran. Konsyans animal la, se li nou pako pran pou nou revòlte e soti nan sa nou ye a. E m di w pou nou pran l, se atravè pi gwo zam sa ke nou gen ki se edikasyon. Kòm mande m ki politik ki te ka ede nou soti nan sa nou ye la a kou tèm, a mwayen tèm e a lon tèm, li pa lòt ke edikasyon. E kòman n ka abòde l? Jan nou ka abòde l, nou genyen yon peyi ki genyen ladan li mwens pousan ki pale fransè, mwens ke 5 pousan nan popilasyon ayisyèn nan ki pale fransè. Nou gen 100 pousan popilasyon ayisyèn nan ki pale kreyòl. Nou genyen edikasyon ki se yon mwayen de fòmate lendividi oubyen layisyen. E kòm nou di l nan biyografi nou, nou fè kominikasyon pandan 2 ane Okay. Yo fè n konnen pou w genyen kominikasyon, fòk gen sa ki rele yon reseptè avèk yon emetè. Yo kominike, bagay ki rele kanal, yon transmetè, yon kanal. Kanal la, se enfòmasyon an. Pou enfòmasyon m ap di la yo rive sou ou, mwen itilize kreyòl, m pa pale fransè. Paske m konnen 100 pousan Ayisyen pale kreyòl. Si m pale fransè la, kwè m si w vle, m gen 5 pousan Ayisyen ki ap tande m. E 5 pousan Ayisyen sa pa menm branche radyo Pipirit. M soti Ansdèno, m te lekòl Ka Adnè, anba yon gwo pye kenèp. Se la m te fè kindègadenn. Anba yon gwo pye kenèp, lòt bò dlo nan Mandou, Ka Adnè. Mwen antre Ka Lenò, Ka Jòj. Se la m pral kòmanse antre lan premyè ane. M tou konn fè matematik lè m antre Ka Jòj. M pral ale anba Ansdèno, ale Ka Dirèk, lekòl Toussaint Louverture. M ap soti depi Mandou a pye pou m ale Ansdèno. Kidonk, sa nou fè se kreyòl. M sijere, si nou vle, antanke popilasyon, antanke òganizasyon de baz, antanke medya, se edike popilasyon an nan lang li pi konprann nan. Si nou edike l an kreyòl, nou ba l dokiman an kreyòl, nou ba l fòmasyon an kreyòl, nou ba li tout sa l bezwen, diplòm li an kreyòl, nou ba l enstitisyon l an kreyòl, menm jan nou ba l Bib la an kreyòl la, n ap fòme l nan yon ti kal tan. E nan yon ti kal tan, sa l pa pran l plis ke, m p ap di 6 mwa non, m ka parèt yon ti jan twò optimis. Alfabetizasyon an, m swete l dwe kòmanse avèk entèlektyèl yo. Premye klas ki dwe alfabetize ann Ayiti, se nou menm ki fè inivèsite, se nou menm ki fè filo, k pa ka ekri anyen an kreyòl. Se nou ki premye sib lan. Dezyèm klas la, se faz edikasyon an. Lè m pale de edikasyon, m pa di yon nèg dwe fè filo. Ou ka edike pèp la nan kèlkeswa domèn dentèvansyon. Kèlkeswa disiplin, ou ka edike li nan lang li pi konprann nan. Yon agwonòm, yon doktè, ou gen mwayen pou sa. Ou ka tradui dokiman yo nan lang moun nan pi konprann nan. Depi kindergarten, li ka kòmanse yon pwogram de kindergarten a kou tèm pou l grandi a linivèsite e menm metriz. Kreyòl se yon gwo lang. Se yon lang ki egal ego devan tout lang. La Déclaration universelle des droits de l'homme di nan atik, je crois, 11, padon, oubyen atik 2, ki di pa gen distenksyon ant ras, sèks, lang, relijyon, eksetera, tout egal ego. Lè mwen pale de fokis sou edikasyon, m pa di al alfabetize moun sòt yo, moun nou di k pa konn li yo. Se yo ki pi entèlijan. M konnen sa m ap di a byen. E sa n ap viv chak jou yo, nou pa jwenn yo nan liv. E se yo menm ki fè nou moun. Nou menm antanke òganizasyon de baz, radyo a se yon òganizasyon li ye. Li se yon enstitisyon, nou gen yon mikwo. Nou kapab fè pwomosyon sou yon tematik, sou yon sijè done pou n wè rezilta a e ki aksyon l ap poze. E m garanti nou, si radyo Pipirit ki gen pouvwa medyatik la nan men l ki se, je dirais, premye pouvwa, nou rele medya katriyèm pouvwa. Katriyèm pouvwa. E jodi a la se sèl medya nou gen kòm pouvwa. Nou konn sa? Nou pa janm wè sa. Non men, se sèl medya nou gen kounye a kòm pouvwa. Ou konnen menm jan avèk mwen, laprès pa kapab sèvi yon tribinal de jijman menm jan avèk ke l ap fèt jounen jodi an. Kòlèg, ban m mosyon. M te kandida a la depitasyon. Jovenel Moïse ki anfas yon lòt, yon senkantèn kandida. Ou sonje kiyès ki ba Jovenel pouvwa? Medya, atravè lajan gouvènman te envesti nan li. M te kandida lè sa a. M pa t ka menm pale nan radyo ak televizyon nan moman an, antanke yon jounalis Wilson, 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 se sa yo n ap eseye korije la. Tande, nou pale de egalite, egal pòsyon. Wè, jodi an, ou te yon viktim, paske ou te anndan yon konpetisyon elektoral, ou pa t gen aksè pou pale nan radyo. Se sa k fè mwen di ke medya pa ka sèvi yon tribinal de jijman, la tou, pou l konnen ke l soti de katriyèm pouvwa pou l vin plase an premye pozisyon. Si se pa sa. Se medya k premye pouvwa men nan moman. E medya ki bay pouvwa. Non, Wilson, m p ap dakò, m p ap dakò sa. Paske nou pa ka ranplase lajistis, nou pa ka ranplase e tout sistèm jidisyè lan, wè nou pa ka ranplase le pouvwa egzekitif. Sa vle di ke medya a, li rete jiska prezan katriyèm pouvwa ki se yon kontre-pouvwa, se yon pouvwa ki pa gen desizyon nan men l, li pa ka deside anyen. Si n te kapab deside menm jan avèk tout lòt pouvwa, sektè près la li trè vilnerab wi Wilson. La nou pa ka fè sekrè pou sa. Non, se medya oligak yo itilize chak jou pou yo detounen opinyon pèp lan, pou yo dirije pèp kon ti maryonèt. Lè m di nan yon kontèks, ban mwen plase yon mo, ban mwen plase yon mo, Wilson. Ban mwen plase yon mo, Wilson. Nan yon kontèks jiridik, pa pran sa m di w nan yon kontèks jiridik, mwen plase mo a kòlèg. Non, Wilson, fòk nou ale e fòk nou gade l nan tout entegralite l. Poukisa m di w sa? Se paske jodi an, mwen gen yon pwoblèm avèk ou, anfas ou an panse ke sèl mwayen pou l rive atenn ou, oubyen pou l demantibile w, oubyen pou li afebli w, se pa medya. Enben, nou pa ka fè on medya pase pou sa l pa ye. Se la m ye. Paske, si jodi an ou sot di l, Daniel? Nou ka pèmèt ke m plase mo pa m nan? Vas-y, Daniel. Mwen menm, m ap jwe wòl juste milieu a. Poukisa? Si n ap gade an tèm de egzistans de pouvwa an Ayiti, èske nou genyen, èske sou le fon, èske nou gen, èske nou gen pouvwa ki egziste vrèman? Sa se yon entèwogasyon. Laprès toujou rete sa l ye a. Petèt le pouvwa ke Wilson ap pale, se le pouvwa de sansibilizasyon, de motivasyon, de mobilizasyon an tan ke tèl, e le pouvwa ki kapab fòse a chanjman nan nenpòt ki lòt domèn ki ta genyen ladan li yon fose. Paske kèlkeswa fason an, menm si w wè Leta ap eseye fè de gabiji atravè peyi a, youn nan bagay, youn nan kote y al eseye fè menmiz, se laprès. Nou pa bezwen bay tèt nou manti, jiskaprezan ann Ayiti, yo di w youn nan bagay Garry Conille ap chèche fè la, se gade si l ka mete laprès la anba men l. Paske li rekonèt ke pouvwa ke laprès la genyen. Sa a. Mwen renmen lè nèg konprann kontèks yon apwòch. Mèsi pou ou mèt kontinye. Ou di m pa tande sa w di a byen non, Wilson. M renmen lè yon nèg konprann kontèks yon apwòch. Ou mèt kontinye. Ya. Sètadi ke se petèt la a nou prale. Sa ki vin pwoblèm osi nan laprès la, Wilson, se jan laprès la li menm li vin vasalize tou. Se pa paske nou ladann pou n pa wè jodi an, kòmsi m te ka di fose ki gen ladann. E se sa ki anpeche l osi vin yon pouvwa reyèl jan nou panse l la. Paske se nan boul figi nou tout la y ap arete jounalis tout lajounen ki nan kòripsyon. Se figi, nan figi nou tout la nou wè pouvwa itilize moneye yon ansanm de jounalis pou fè lòbi pou li. Men se paske antanktèl, pouvwa a konnen ki pwisans près lan reprezante. E se sa yo fè menm pou anpeche ke près la gen pouvwa ke l dwe genyen an. Men la, ann Ayiti, nou dwe pase de lapawòl a aksyon. E se la ki pwoblèm nou, Wilson. Pou yon popilasyon soti nan opresyon, li pa ka soti otreman ke pa li menm. Kesyon pou ap pwograme l, pou ap ba li fòs entènasyonal, pou ap ba li manje, epi pou ap ba li X oubyen Y lan, li p ap janm soti ladan l. Men fò w fòmate popilasyon an an sa w vle l ye a. Ou pa ka fòmate l ot ke pa ledikasyon. E edikasyon, pou l fèt, m fè yon apwòch kominikativ avè w. M di w pou gen kominikasyon, fòk gen sa k rele yon emetè ak yon reseptè. Emetè a se moun k ap pale a. Reseptè a se moun k ap resevwa, se moun w ap edike a. Pou edike moun nan, fò l konprann sa w ap di l. Meyè fason pou edike Ayisyen an, se nan lang li pi konprann nan. Nou edike ann Ayiti an fransè. 95 sou chak 100 moun ann Ayiti pa pale ni konprann fransè. 5 pousan sèlman, selon rechèch syantifik, ki pale fransè. Pa menm 20 pousan pwofesè ann Ayiti pale fransè. Ebyen 80 pousan ki pa pale fransè a ap edike timoun an fransè. Nou gen 97 pousan Ayisyen franchi baryè inivèsite. Nou genyen mwens ke 3 pousan Ayisyen ki fè inivèsite. A mwens ke 3 pousan Ayisyen ki fè inivèsite, kòman w vle pou 12 milyon Ayisyen jwenn pòs administratif nan Leta oubyen chanje yon peyi? Ot ke ti piti k ap vòlè yo, yo pa gen lòt chwa ke vòlè paske yo nan sous koripsyon an. E majorite ladan yo fin kite ale aletranje, pa egzanp, mwen menm avèk lòt ankò. M kwè yo gen lòt chwa. Non, m pa di yo pa gen lòt chwa, non. M pa vle di sa pou tout nèg ki entèlektyèl pa panse m di yo se vòlè. Men, sistèm nan tèlman anglouti yo, yo vin sanse alèv sa yo ye a vre, mesye. Se pa vòlè yo oblije vòlè. Tankou m, padon si m pran egzanp lan sou mwen, ki gen yon vizyon literalman, se la legzekisyon. Si 7 pousan moun ki nan antouraj mwen pa konprann pwojè a, kòman m ap fè egzekite l mesye?